Bonjour, bonsoir tout moun. Mwen swete nou byenvini sou chanèl sa ki se Eugilda's Life. Pa rapò avèk tit lan, nou gentan wè sou kisa videyo jodi an ap baze. Men avan mwen antre nan sijè videyo a, m ap pran yon ti tan pou mwen kapab remèsye tout moun ki abòne deja yo, moun ki toujou kòmante, moun ki toujou renmen e sitou moun ki ede m pataje chanèl la. Merci du fond du cœur e m ap mande nou kontinye ede m agrandi fanmiy nan. Ou menm, chak fwa mwen lage yon videyo ki toujou vin gade men ki poko abòne. Mwen swete videyo sa se yonn nan rezon k ap fè ou abòne e ou gentan wè ke ou p ap regrèt. A ou menm k ap fè monte desann sou YouTube la ki fenk tonbe sou chanèl sa, ki pa te menm panse si kominote ayisyèn nan te genyen yon chanèl konsa. Mwen mande ou avan ou kite YouTube la, abòne a chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou chak lè m lage pou YouTube ka di w ke mwen lage e mwen garanti w a 100 pou 100 ke ou p ap regrèt. Videyo mwen pote pou nou jodi a, se yon mo, se yon ekspresyon ke tout moun k ap gade videyo sa tande deja, ki se depresyon. Kisa depresyon ye? Depresyon, également connue sous le nom de trouble dépressif, c'est une maladie mentale courante qui se caractérise par la présence d'une humeur dépressive ou d'une perte de la capacité à éprouver du plaisir ou de l'intérêt. Il faut aussi distinguer que la dépression est différente des changements d'humeur ordinaires et des sentiments qui peuvent inspirer la vie quotidienne. La dépression peut avoir une incidence sur tous les aspects de la vie, y compris les relations avec la famille, les amis et plus généralement avec l'entourage. Donk, pinga nou jwe avèk depresyon. Depresyon kapab gen de grav konsekans. Elle peut aussi être la conséquence ou l'origine des problèmes scolaires ou professionnels. N'importe qui peut souffrir de la dépression, c'est-à-dire il n'y a pas d'âge, il n'y a pas de sexe pour souffrir de la dépression. Tout moun, nenpòt moun ka soufri depresyon. Men, les personnes qui ont été victimes de maltraitance ou ayant vécu des pertes traumatisantes ou d'autres événements sont plus susceptibles que les autres de souffrir de dépression. La dépression touche davantage les femmes que les hommes. 10% de la population générale en serait atteinte au cours de sa vie. À l'échelle mondiale, environ 280 millions de personnes souffrent de dépression. La dépression est 50% plus fréquente chez la femme que chez l'homme. En résumé, la dépression est une maladie qui se caractérise par une grande tristesse, un sentiment de désespoir ou une perte de motivation. À ne pas confondre la dépression avec la tristesse, le chagrin ou l'affliction. La tristesse, de par définition, c'est l'état de quelqu'un qui éprouve du chagrin. Le chagrin, c'est celui qui éprouve du déplaisir. Tandis que l'affliction, c'est une douleur profonde, généralement durable, accompagnée d'un abattement de l'esprit causé par un événement malheureux. Dans le sens médical, la dépression est à différencier avec la déprime. La déprime se caractérise par un état de mal-être plutôt diffus, peu profond et de durée relativement courte, tandis que la dépression est une maladie à haute potentialité de souffrance et dont les conséquences peuvent être dramatiques. Tankou, konsekans yo kapab suisid, forte réduction de la qualité de la vie. Sa vle di, ou ka deprime, men ou pa soufri depresyon. Yon bagay ka pase w, li fè w santi ke ou deprime nan moman an, men sa pa vle di ke se depresyon ke ou fè. Comment reconnaître la dépression? Le trouble dépressif se caractérise par une perturbation de l'humeur, ki se le moral, qui se caractérise par une grande tristesse, du désespoir, une perte de motivation et le sens de ne pas être à la hauteur. Sa vle di anyen pa motive w, anyen pa ba w enèji, epi ou santi w enferyè a tout bagay ke w pa ka reyalize anyen de gran. Pinga nou konfonn le moral avèk la morale. Le moral, c'est la condition mentale d'une personne, tandis que la morale, ce sont les bonnes mœurs. Ou ka rekonèt depresyon sou vizaj yon moun. Vizaj moun nan fije epi l pe ekspresif. Sa vle di, moun nan tankou, moun nan pa anlè, li pa atè. Tankou moun nan pa gen emosyon. Ou ka di l yon bagay ou panse k ap fè l byen, figi l pa montre w anyen. Li fè l mal tou, figi l pa montre w anyen. Sa vle di, sou vizaj yon moun, lè w ap pale avè l, ou ka wè si li depresif. Les symptômes ou les phases les plus fréquents de la dépression, c'est la tristesse profonde pouvant aller jusqu'à la douleur morale, réduction de l'élan vital, anxiété, idéation de mort pouvant aller jusqu'à une élaboration suicidaire, perturbation du sommeil, réduction de l'appétit, ralentissement moteur, trouble de concentration et de la mémoire, lassitude, douleur généralisée dans tout l'organisme, douleur physique dans tout l'organisme, repli sur soi. Quelles sont les causes de la dépression? Kisa ki ka ba yon moun depresyon? Les causes de la dépression peuvent être multiples et il existe autant de cas que de personnes touchées par la dépression. En voilà quelques causes. Il y a des facteurs biologiques ki se yon dézekilib au niveau de certains neurotransmetteurs ou une perturbation hormonale qui pourrait contribuer à la dépression. Neurotransmetteur se yon medyatè chimik ki sentetize e ki libere pa yon newòn. Gen faktè ereditè, plusieurs gènes seraient à l'origine de la dépression ou transmettraient une prédisposition à la déclarer. Il y a aussi des éléments déclencheurs, tankou traumatisme dans l'enfance ou à l'âge adulte, un événement malheureux, tankou la perte d'un proche, d'un emploi, maladie, divorce, etc., peut déclencher une dépression. Il y a aussi les mauvaises habitudes de vie et les mauvaises conditions de vie, ki se tabagisme, sédentarisme, stress, conditions économiques précaires. Les différents types de dépression. Il n'existe pas une, mais plusieurs formes de dépression qui touchent différents types de personnes. Chak genyen spesifisite yo, à savoir leurs facteurs de risque, leur prise en charge ainsi que leur traitement. Il y a la dépression réactionnelle qui se déclenche par un événement particulier, comme le décès d'un proche, une séparation conjugale ou une perte d'emploi. La dépression endogène qui se rapporte à des causes qui ont beaucoup de critères ke yo pa pwopoze pou defini fòm depresyon sa, tankou humeur dépressive vitale, perte de l'intérêt ou du plaisir, absence de réactivité émotionnelle, ralentissement psychomoteur ou agitation, anorexie et amaigrissement. Gen depresyon nevrotik, ki se l'ensemble des symptômes dépressifs d'intérêt mineur ou modéré, sensibles à des facteurs environnementaux. Souvent, les événements de la vie jouent un grand rôle. Il y a aussi la dépression postpartum, c'est syndrome dépressif qui apparaît le plus souvent dans les 4 à 8 semaines après l'accouchement, avec une intensité variée et qui s'explique par les changements comme les changements hormonaux et psychologiques, sociaux, etc. La dépression, il y a aussi la dépression de la personne âgée. Ces changements auxquels doivent faire face les personnes âgées, comme la mort ou des problèmes de santé peuvent causer une dépression, en particulier chez ceux qui n'ont pas un entourage familial solide. Il y a aussi la dépression saisonnière, ki se eta depresif qui survient en période hivernale, qui s'explique par un manque de lumière. Il y a aussi la maniaco-dépression, encore appelée trouble bipolaire, qui se caractérise par des périodes alternant euphorie et dépression. Il y a aussi la dépression masquée, ki se yon fòm klinik de maladie dépressive se manifestant par des plaintes et des syndromes et des symptômes somatiques ou des aspects psychocomportementaux. Prise en charge de la dépression. Selon le type de dépression, il existe différents moyens thérapeutiques qui peuvent être mis en place. Il y a les traitements médicamenteux qui sont dans beaucoup de cas s'avèrent indispensables pour la guérison optimale et ki non sèlman se doktè ki spesyalize, a savwa yon sikològ ki pou preskriw li, e osi medikaman ke ou pral, medikaman ou pral pran yo se doktè ki pou preskriw yo, e pinga tou se ou menm ki oto-dyagnostike tèt ou pou di ke ou fè depresyon. Pa oto-dyagnostike tèt ou, pa oto-medike tèt ou. M konnen nan kominote ayisyèn nan, nou toujou gen tandans, a, tèl jan w santi w? Enben ok, m te konsa semèn pase, m pran tèl medikaman, menm moman an m santi m anfòm. Non. Se yon sikològ ki pou ni di w fè depresyon, ni preskri w medikaman. Epi gen osi psikoterapi, se la mise en place d'un traitement thérapeutique avec une équipe pluridisciplinaire peut vous permettre de sortir plus rapidement de votre dépression et d'éviter des rechutes. L'accompagnement peut se faire en groupe ou individuel. Moun deprime a bezwen pou moun tande, soutni e gide pa yon pwofesyonèl lasante. Et aussi, chaque personne doit être prise en considération de manière globale, c'est-à-dire dans toutes ses dimensions du fonctionnement psychologique général, affectif, émotionnel, cognitif, comportemental, relationnel, mais aussi dans ses dimensions physiques, sociales, systématiques et de pleine conscience. Selon l'état psychologique de la personne et le contexte de vie, on optera soit pour une prise en charge ambulatoire, c'est-à-dire moun nan ka chak jou l vin nan klinik lan oubyen chak lè l gen randevou li vin nan klinik lan apre sa l al lakay li, oubyen moun nan ka ale nan yon enstitisyon, yo ka ospitalize l, yo ka kenbe l pou yo ba l trètman. Sa pral depann non sèlman de kondisyon psikolojik moun nan, men nan kontèks ke moun nan ap viv. La dépression est certainement l'un des fléaux de notre société. Men, nou toujou gen tandans a banalize l du fait de sa fréquence, mais aussi de son usage inflationniste. Cependant, il ne faut pas prendre la dépression à la légère, paske li ka antrene de lourdes conséquences sou lavi yon moun, et ce, à tous les niveaux. De nos jours, Depresyon ka trete ak siksè, men a kondisyon ke nou detekte l a tan. Konsèy pou antouraj yon moun ki fè depresyon oubyen yon moun k ap fè depresyon. Comprendre la dépression. Vous informer sur la dépression pour mieux l'accepter et la tolérer. La dépression est une maladie et non un choix. Fò nou tout konn sa. An Ayiti m konnen, lè yon bagay mal rive yon moun, anpil moun gen tandans a fè konprann tankou se yon chwa moun nan fè. A entèl te ka fè mye, entèl ka ede tèt li, entèl ka dis, entèl ka dat. Non. Depresyon pa yon chwa, se yon maladi. E osi, fò nou konprann ke yon moun trè difisil pou l soti anba anpriz depresyon. Moun ki soufri maladi sa ka toujou anvi pou kont yo. Sa se antouraj la wi. Moun, ou ka vin kote moun nan li di w m anvi pou kont mwen. Ok, dakò. Men pa kite l twò lontan pou kont li. Ou menm ki soufri depresyon, kisa ou ka fè ou menm pou w ka soti, pou w ka ede tèt ou soti nan depresyon? Ou sipoze rekonèt e aksepte ke l'on fè une dépression, rechercher de l'aide et accepter cette aide, suivre scrupuleusement le traitement prescrit par son médecin, à savoir le psychologue, être acteur de sa prise en charge, prendre sa santé en main, éviter l'automédication que je viens de dire tout à l'heure, prévenir les rechutes. Kèk aktivite ki ka ede yon moun soti nan depresyon. Ou ka fè lekti, ou ka chante chante prefere w la oubyen ou ka woule albòm atis prefere w la osi souvan ke w vle. Ou ka fè manje, ou ka pran yon ben o chandèl, ou ka ale nan sinema, ou ka prendre ou regarder des photos, ou ka pwomene dans un endroit ou renmen, ou ka fè yon travay manyèl tankou dekore chanm ou, ou ka ofri tèt ou flè, ou ka swiv yon kou, ou ka fè spò, ou sipoze gen yon bon ritm de somèy e yon bòn alimantasyon sèn e ekilibre. La dépression peut s'aggraver à un tel point que l'individu soit en totale perte de contact avec la vie réelle et souffre d'une psychose accompagnée parfois d'hallucinations. Moun nan gen dwa tèlman nan, e depresyon ka tèlman fò sou moun nan, moun nan bliye vi reyèl li, li bliye kote l ap viv, li ka menm bliye moun ki pwòch li. Donk, pa neglije moun ki fè depresyon. Finalman, on compte plus de 3 millions de personnes dans le monde souffrant de dépression, soit une augmentation de plus de 18% de 2005 à 2015. Donc, la dépression n'est pas un trouble de santé à prendre à la légère. Elle peut conduire au suicide. Chaque année, près de 800 000 personnes meurent en se suicidant. Taux de dépression et taux de personnes souffrant de dépression par pays. Gen 3,8% de la population mondiale qui souffre de dépression, dont 5% des adultes, 4% des hommes, 6% des femmes et 5,7% des personnes de plus de 60 ans. À l'échelle mondiale, il y a environ 280 millions de personnes qui souffrent de dépression. Les pays ayant la plus grande part de la population présentant des symptômes dépressifs est la Hongrie avec un taux de 10,5%, suivi du Portugal avec 10,4%. Donk, nou konnen m pa renmen fè videyo long. N ap rete la pou jodi a. Mwen swete ke videyo sa te ede, ou di mwens pral ede. N ap wè yon pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Babay! Bondye beni w.